Kafe Kreyòl Magazine, yeah. Li nan kat kwen mond lan. Tape Kafe Kreyòl Magazine. W ap jwenn tout atis ladan l. Sa ka la ka wè l, nou sou Facebook, Instagram, nou sou YouTube, yeah. Yeah, pa bliye al abòne ak paj Kafe Kreyòl Magazine lan. W ap jwenn feyton ladan l. Nou ede atis k ap vini yo travay. Epi gen bèl feyton, tout komedyen atis ayisyen, sa w te ye a, nou la pou nou ede w avanse. Kafe Kreyòl Magazine se number one. Li nan kat kwen mond lan, Kanada, Etazini, Lafrans, Ayiti. Kafe Kreyòl Magazine se number one. JDM Kontak, yeah. Malbougra, an fanmi, yeah. Ato Gang, Maestro Kerry, JDM Kontak, all the one where you were. 20 Saint Rachel, yeah man. Al abòne a paj Kafe Kreyòl Magazine lan. W ap gade tout nouvo epizòd ki fèk sòti yo. Kafe Kreyòl Magazine number one! Mèsi bokou. A bon chèk sa epi w ap degaje w. Ok. Pase labank demen si Dye vle bonè. 35 000 goud. Konprann? Oh my God, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Chéri. Kouzen. Chéri. Ban m di w. Ou wè chak lè w wè m, mwen ap griyen dan w. Poukisa? Ou pran plezi w pou trip sou mwen. M pa nan stil la ka ba okenn nèg non. Kouzen ou pa konn bwè non. Sa w bay la? M pa nan stil la ka ba okenn nèg non. Ou kwè w pa konn bwè? Ou tande? Baby. Bon, sa, M swete lè w wè m pa mete griyen dan w sou mwen. Ou, ki pwoblèm ki gen kouzen? Jere lòbèy ou a. E pa kouzen m ou ye? Jere lòbèy ou a. Frè, ou rekonèt li? A kouzen, sa w bay la? Kòman fè tou chak moun mwen, talè, a chak moun mwen bagay, se li w vle atake tou? Sa misye ye pou ou? Bebe se frè m pa rapò marenn li se marenn mwen. Sa li ye cheri? Wi bebe. Ah mwen, ou wè, ou wè son nèg ki chanse. Nou fanmi tout kote. Ou wè nan tout pwent ou pase. Yo, ban m di w menm. Sa k pase w la? Sa k gen la? Kòman w fè tout kote a menm? Ah. Sa, sa. Antoulèka, Bebe, sa m te gentan pale avè w. M poko sou moun sosyal. N a pale. Tande, wa rele m, jan m te di a. Ok, n a pale frè. Kouzen, anfòm? Eh bebe. Ah, sa k pase la kouzen? Sa k pase la menm li a? Sa k pase? Bebe, bebe, m pa konnen, m pa konn si w te rekonèt li. Epi se frè m li ye, m deja di w sa. Ou gon bagay avè l? Fò li ye. M pa konprann sa k ap pale yo. Ann kite, ann kite sa. Sa l t ap di konsa, ou kole avè misye, misye pi vye vakabon bouk la wi. Non, m pa konnen moun konsa. Misye ap mache prete kòb sou non tout moun nan zòn nan, li pran rado kòb sou non m avan e sa fè l ap rele m kouzen an tande. M di m pa nan fanmi a misye, misye pa marenn mwen. Misye prete kòb sou non m, li di e kouzen l mwen ye bò isi a, l ap mache pran kòb. An nan movèz afè. Epi avè misye ap pale. Ebyen, bebe se. Ou lè w ap pede fè enpav. Mache pale avèk vòlè, nenpòt moun. Kòman bagay yo te pase menm? Bebe se sa m t ap eksplike l, m di, okontrè m gentan soti Orlando an, yo di y ap pran 3 meyè yo, y ap voye yo Bèljik. An, w ap pale m de Bèljik, Dànmak la kounye an la, e kounye a w ap konn bagay sa yo? Men bebe, m panse w te okouran. Grenn foto, m sonje m te gen yon grenn foto m te fè avèk bagay Ayiti sou mwen an, li gaye sou entènèt la, tout moun konn bagay sa epi w di w pa konnen. An, lemond konnen men m pa, bon m pa wè l menm, enben m pa nan mond lan? Enben entènèt ou gen la pa bon cheri. Lè m rive m genlè ap fè yon fason m chanje rezo sa pou m wè l. Ou pa ka yon kote, ou pa ka yon kote pou m pa wè w. An pasan bebe fò w relax. Non, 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 cheri m pap janm ka cool paske m pa renmen jan bagay la. Ou konnen w pa ka fache a madanm ou. Se sa m renmen nan li a, li gen cham. Kote w sot la? Li gen cham. M byen avè w, pa fè sa ankò tande. Tande cheri. Epi m kite yon pakèt bagay pou ou lakay la, m pa janm wè w cheri. Sa li la? M kite lajan pou ou, plis lè w te di m achte pou ou a. M pa renmen lè w ap pede fwote bagay mwen lan. M al jis Pòtoprens m vin avèk machin a lave a pou ou. Waw! Ann tou al pran, ann tou al pran cheri. Nan biznis la, ann tou al pran cheri. Ok baby. Sa w renmen nan li a. Ou gen cham. Men m t ap kase dan misye la wi. Non bebe. Paske tout sa m genyen pou ou cheri, tout sa m genyen nèt mwen pase nan ou menm. Pa rive jiske la cheri, ou se yon òm sosyal. Ban m valiz la cheri. On bagay tou lou, tou lou nan men w. Kounye a w bezwen bagay pou mwen tou. Ou wè misye? m te ka pa manje l, men m manje ti fanm nan monchè. Bon, jan fanm nan m t ap di w pa ka fè anyen pou li menm. Madanm mwen k plis renmen m monchè. Fanm sa ban m yon plezi. Epi apre sa li di m jwenn cheri. Ki bò t al frape fanm nan anba raje a? M pa nan tenten, anba tout raje m kouche mwen menm. Jan gen marigwen anba raje sa fre. M gade m rete yon fèy bannann m ap souke. Pou marigwen pa poze ni sou mwen ni sou fi a. Jan m wè w la w gen bagay pou fanm nan. Oh! Alèz monchè. Gen moun. Ti mesye, nou la? Wi. Big Antoine. Kazèk Big Antoine. Kazèk Big Antoine. E a kiyès sa pale la? Kazèk Big Antoine. Oh, kote kiyès sa vin la? Kote l ap vin la? M fout kout misye. A kot kiyès sa vin la? Kot kiyès sa vin la? Ban m di nou pawòl. Kazèk Big Antoine. E, e, pa pale avè w. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou m ap pale. Kazèk Big Antoine. Kazèk. Yo di w fèmen bouch ou m ap pale. Kazèk Big Antoine. Kazèk. Yo, zanmi, ou konn sa k pase? Ou wè lè m ap pase? Ou fòme w. Sa vle di, nou fè pati de pouvwa zago a, pouvwa kowonpi a, k ap mache vòlè bagay moun. Kòm mwen se de ti vòlè nou ye. Nou pa gen fanmi, nou se de sanzazil. Antoulèka, lè nou wè m ap pase la, nou pa konfòme nou, mwen menm avè nou, kòm mwen di nou sa. Mwen menm avèk kazèk la, n ap fè de lo, on lo vyann, on lo zo. Mwen menm m ap fè menm jan avè nou tou. Bann ti vakabon, bann ti vòlè. Kazèk, kazèk Big Antoine. Sa nou pa al lekòl? De sanzazil. Kazèk Big Antoine. Se pa kazèk egri. Sa sanble on krabye, sa sanble on wistiti. Kot poukisa pou egri la? Kazèk Big Antoine. Lè w al nan fèt ou pa bezwen mikwo pou pale non. An e sa nou di? Men l pran wòch. Sa gen la Big? Ah monchè ou pa minm pa gen anyen. De ti vòlè mwen kontre nan wout la la, ti vòlè ap banm ap anmègde mwen, oh yap relem kazèk. Ah Big, ann kite sa. Monchè, se de Talisha m pale, Talisha pa lakay ou a? Sa, ki bagay misye ap vin di m? Ki bagay Talisha? Madanm ou lakay ou ap vin mande m pou li? Madanm mwen lakay mwen? Wi. Enben ou konn sa k pase Big? Mwen menm mwen pami lòt revèl. Tonnè kraze m mwen menm. M ap vann Talisha. W ap vann li? Sa k gen w ap vann li an? Li an favè w? Bon madanm ou lakay ou lè fini w ap vin di m w ap vann li? Enben ou konn sa k pase? M al lakay la. M soti, m al regle yon bagay. Kounye a la m al pran kòb nan men yon moun ki te dwe m pou m ka al peye kazèk la. Ha! Lè m rive, m parèt kay kazèk la, m wè m pa wè sekirite. Epi m ap parèt, devin kiyès m tande k ap soufri? M pa ka konnen si w pa di m. Men m ap pale. Talisha k ap soufri anba zago loray. Sa misye vin di m la a? A vin di m, ou tou ap fè move ide w menm. Move ide m fè? Wi. M fout tande Talisha menm, se wi, papi, papi zago, oh kazèk zago, epi sa k pi mal la, wè, tèlman djòl li ap chape. Sa misye vin di m la a? Tèlman djòl li ap chape, m tande li menm. Sa m nan eta sa a? Li site E pa vre monchè. Manti w ap fè. Nou tou ap fè, nou menm gason, nou pa menm wè menm, epi tou n ap vin pale, di yon bann vye pawòl. An e sa w di Big? Wi! Ou pa t wè l vre? M pa t wè l. Yo pa konn kenbe chat nan makout non papi. Enben oke. Oh oh. Ou pa menm kwè moun nan menm. E pou te kenbe l pou tout lasosyete a te wè. Enben oke. Enben oke. W ap voye moute. Enben wè Big, si se sa w di mwen menm, tonnè kraze m m ap manje l. Manti! An papi! Si w kapab, w a vann li pou m tande. M la pou m wè w. Enben oke. W ap konn kiyès ki an pami. An pami mwen, mwen tout sa. Mwen menm avè w, e de towo nou ye. N ap rankontre. An pami! Talisha e sa m li ye! M pa kache tout sa an pami! Kisa w di Big? Non, mwen menm m pa di w anyen non an pami! Kisa w di a? Repete sa w di a! Mwen tout sa! Talisha e madanm ou li ye! Ou pa wè w pa ka pale mal! Kòmsi m te mal tande w di w ap manje m tou? An pami, nan sans sa, w ap bat mwen! Non, an pami, ou pa sonje byen m te fè pou ou? Ki byen? Wi! Ou t ap dòmi nan sann an pami! Wi! Pa t fanm m ba ou an pami! Wi! Ou pa t fanm m te byen lwe an pami! Pi gade! M pa non! Bon, mwen menm m ap manje l, mwen manje l! Paske Talisha ale ak tout papye bèt mwen! Tout papye kay la, tout bagay nèt! Menm Big, bon menm pa nan pale avèw. An pami! E pa mwen k te fè w damou non an pami! Bon, bon. E mwen k te fè w an pami damou? Ebyen ok, m pap damou ankò, gras a Dye m pap damou. Madan kazèk la. Antoulèka an pami! M la pou m wè w tande an pami! Mwen menm m la pou m wè w! E si w ta konnen ou ta fè manmzèl yon bagay, mwen menm avè w de zòm pèdi! Antoulèka mwen menm m la pou m wè si w ka fè l yon bagay. Pè! Depi m pa la m pa krache. Depi m pa la m pa krache. Depi m vini m fout dekrache. M di konsa, m di pa, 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 m achte ti galèt li sezi. E tou ap pran rido a l ap pran kè l anlè, nou pa menm gen mèb. M pral di paran m m anvi w. M pral di paran m m anvi w. Li renmen nèg la, li konnen m gwòs. M pral plede di l, m anvi, m anvi. Lè l vin la, m ap fè kè l plen tou. Lè w di m mòn yan. Eh? Lè w di m mòn yan, w a di m. E premye ti fiyòl mwen. Ay di m pou m vann li. Ou di w ap krache! Eh, ben, m kòmanse gen mwa. Ou kòmanse gen mwa. Ou pa ka, mwen, e teknik la vann ou, e mwen kwè ki bèl pou ou, ou pral kòdòte, ou pral kòdòte pran l. E ben, te, salopri a, e ti Claudette ki fè radòt li, e li menm pou al bay kòd la. Eh? M gen fòm pou ou. Eh, pa chita non. Eh! Sa fè m nève la. Eh? Kounya la. E. Eh, ben, pa fòt mwen pa. Oh! A fè kè m plen wi. Pa manti, pa manti. Kounya tou. Eh? E bèl papi. Eh? Mwen, pa, avan m kwaze l kounya la, li di konsa l ap achte yon balon, mwen èske l te ba ou l? Ah non. Ah bon. Eh, depi l pa sonje m sa non. Kounya la, li gon ti fiyòl mwen an. Eh, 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 ti nwa, ti nwa, Laura. Laura. Eh? Kounya Laura genlè ap fè l mouton kalvè padon. Kounya la, sa w konnen l di m? Eh. Ba l yon konsèy. Ok, ok. Kounya, pitit mwen, m mèt di pitit mwen, lè moun nan fiyòl ou li an pa, se sò li yo. Eh, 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 wi, wi. Eh, eh, epi tou, eh, eh, bèl papi vin parèt fiyòl ou tou. Kounya m di l, depi lè w konnen m gen fanm, e pa sèl manman w, apre sa se manman vap vap e ki te vin la. Eh, eh, an nou sil, an nou sil. M te gen fanm mwen wi. Eh, non, non, non. Di l premye madanm mwen, l t ap fè radòt sou mwen, m te vann li. Kounya la, eh, eh, lè fini pa, eh, pito an nou sil ou te vann nan kwa an te ka gen kòb. Eh. Eh, an nou sil la pa bon menm, yo pa t ap bay anpil kòb pou li. Yo konn vann moun. Eh? Moun ou wè k pran moun, y al vann li, paske moun sa se yon vagabon li ye wi. Se yon, kòman m ta di sa, se yon kè di wi. Eh, men pa, bon, woy, mwen, lè m gran, lè m gran, m pral fè yon pakèt pitit. Kounya la, eh, de m pa ka okipe yo, m ap plane youn. E sa pa plede ansent la. Eh? M ap plane youn pou m bay lòt yo manje, gen de lè kòmsi m ap voye lòt la, m ap voye. Kite pou m esplike w. Kounya la, mwen di l, madanm mwen, premye madanm mwen. Ok. E li t ap fè awonna sou mwen, m te vann li. Eh? Kounya li di m, li ban m yon ponyen nan men. Ah, ok. Li di m sa pou l fè, m di bon, li menm ki konnen balon nan pye l. Li di èske m konn lòt kote? Piga, piga lòt chèf, sè m. Kounya li di m pou l vann Lora, pou m vann Lora pou li. Wa, wa, wa! Mande l 624 pyas. Ok. Moun yo frè m. Yo, w ap di ou pa gen, ou gen pwoblèm la, y ap plenyen avè w. Si se pou fè mal. Yo prè pou yo envesti. Ah, tankou, l ap vann li, e li menm ankò ki peye ankò pou l vann li. Alèz kounye a pou m al achte medikaman pou li. Mèsi, mèsi. Depi se menm moun nan mache. Pa t gen mantèg, pa t gen lwil, pa t gen bè. Eh, pa t gen anyen menm. Eh. Depi se afè nou. Bèl papi a papa. E genlè bagay ki nan mitan tèt li ap fè l sòt la. Y ap fè l sòt. Eh? Genlè oke kochon k nan mouda tèt li. Oh, oh, oh. Oh, oh, tonton Big! Ah. Pa gen maladi, pa gen lanmò, men ka grav. Ah, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ah, men pwoblèm nan pou nou tout, wi. Monchè mal. Ah, monchè, nèg gen pwoblèm. Eh. Monchè, ah, sa ti nèg wa gen lè l ap pede krache sou moun konsa? Eh? Sou moun ap pase la, l ap krache sou li, wi. Ki, e paran pa mi an ki plenn li. M nan ka, wi, big. Eben lè w di pwoblèm, pwoblèm, e mwen ki gen pwoblèm, wi. Paran pa mi an, ti Claude, ki plenn li. Wi, m gwòs. Malpougra, ou toujou gen de bagay w ap rakonte, m pa konn si e de lespas kote w soti. Kòman w ap vin di m o wi, e ti pa e an pa mi an ki plenn li? Wi, nan jwe, nan jwe. Nan jwe, E kounye a li t ap jwe avè m, li di konsa men matant li pa la, epi li di m tonton l pa la, antre epi kounye a, kounye a, kounye a, Mwen, e mwen pa ka prete la non. Son bagay ki pral nan leta. Si zago pa ka bagay sa. Mwen, m pral lòt bò pou li wi. Kòman Malpougra! Lòt bò lafas wi. Jan w son nèg ki gen lespri. Ou toujou ap pran pòz nan bouk la, e ou k pi eklere. Ala pou kite ti nèg la ba w manti konsa. Ti nèg la genlè gonfle l gonfle wi. Kòman gonfle a? Hein? Oh oh! Kòman gonfle a? Sa w ap di la? Ti moun nan Ou pa gwosè vant ti nèg la, fò w di se ti kochon k bwè dlo manyòk. M pa konprann ou. Ou genlè ap tounen dèyè. Non m pa ka. Ki bagay sa? Kote fanm konn ansent gason? Oh oh! Hein? Malpougra mete w sou moun ou monchè. Hein? Bon e ou menm ki pou ta ap banm lespri e tandiske w vle sòt mwen. Pa gen bagay konsa non. Ti fi pa gen dwa ap ansent ti gason monchè. Lè w ti nèg la ap di w sa, ou fò w wè e manti l ap ba ou. Ou toujou nèg ki gen lespri. Kot sa w pran nan matoutou la? Ou kwè manti pou ta banm? Hein? E pa Si w ban m manti, m ap kraze w wi. E si w fout ban m verite tou, m ap padone w wi. E ben, kounye a, e mesye m te fè twòp tan deyò wi. Men bagay la wi, men ni wi, men ni wi. Men ni wi. Kounye a, ki fè m te di w konsa, m ansent o. Woy. Kòman w di m nan la, Toutou? E pandan m ap vini an kounye a la, e chen an, madan Tibwa a ki te mouri kounye a pandan m ap pase epi m tou tonbe krache, m pran sant li wi. Kounye a kè m plen wi. Ebyen la, pou fè nenpòt 16 jou nan non kay ap krache agoch, krache adwat, kounye a w ap. Gen de lè m konn ap krache. A ba li, a ba li, a ba li. E lè w vini m fòse krache. Ou wè bagay la? Ou wè li? Ou wè li? Big mèsi anpil wi. Ebyen la leta m manke ale la wi. E nan leta nou ta prale pou ti Claudette, mwen e papa m, paske l gwòs mwen. Ou tounen nan bagay sa ankò? A li la. Oh, m pa di w misye nan betiz ap pase w. Li bezwen al ranse. Hein? Eh, papa! Eh? E pou nou pote plent kay sa ankò pou li? Men m ba di w. Eh, ti. Se w. Aprè jodi, fè kwa sou dyòl ou. Fè kwa sou dyòl ou. Retire bagay sa. Epi fout, se yon pitit ki anndan l, fout retire radyo 3. Ou pa fout se gason pa. Mèsi anpil, tande. Menm ti nonm nan ki ansent, mwen se bay yo de nouvo kounye a, menm panse. Papa! Se bagay teknoloji. M byen kontan, m byen kontan m pa ansent. Eh, sezaryèn m ta pral fè. Gen de li pa bon, gen de lè li fè m ri wi. Atann, son pwoblèm li ye wi. Ey, ban m di w sa non frè m. Sa m vin di w la la a, m pa ka ale pou m pa di w li wi. M pa gen prete, m pa gen prete, pa gen anyen, m pa gen bannann, m pa gen anyen, m pa w ap jwenn anyen pou prete. Demen maten gen mache, m p ap ka voye nan mache. Ah, e pa bagay konsa m vin regle monchè oh oh. Monchè pandan m ap pase lòt bò a la. Oh, anpami kenbe m. Soti pou l met men anba gagann mwen. Men anpami sa bat bouda l. Poukisa w konnen? M wè m te gen pitye pou anpami, m wè anpami pa gen fanm. M wè s on pikèt nat li ye. Sè m nan sot Pòtoprens, m ba l sè m nan. O kounya l ap di m o wi, sè m nan vòlè tout bagay li. M la avè w, men poukisa w pa t poze l ban mwen? O! M pa di w. Misye di m konsa, o wi. O e mwen ki te mennen fanm nan ba li, kounya fanm nan vòlè papye tè l, li vòlè papye bèf li, li vòlè tout bagay li, fò m degaje m. O pou m ba l fanm nan. An nou sil! An nou sil genlè bliye sa kounya m pral pran m pral voye jete epi sot isi. Mete l anba. Moun la pa fout benyen konnen yonn nan pi avèk an nou sil. Mete l anba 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 matla. Sa m te bezwen konn bagay konsa? Sot li pa. Mete l la. Li sot isi. Anben, yo lave l pou li, rann nou sèvis. Wi, ou tande? E pa tripotay, men se verite. Monchè, misye di m o fò m degaje m, kou mèt Janjak, o pou m ba l sè m nan, paske sè m nan, l aprann. E pa l aprann non. Pandan l ap pase bò kay kazèk la, li tande, o wi, sè m nan k ap fè wounou wounou avèk kazèk la. A men kazèk la se chèf li ye wi, chèf pa antò non. Non mwen, m di l bagay konsa pa regade m mwen menm. M di l pa byen konn bagay konsa. Kounya l di m konsa, o wi, depi l pa jwenn sè m nan pou l rekipere papye l yo, l ap vann li. Alò mwen menm mwen di l konsa, si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Wi m konn sa. Alò mwen menm, m di l si w kapab, w a fè sa pou m wè w. E bon m di w sa, mwen m pa gen pitye pou anpami. Kounya m pa gen pitye pou li. Pase m te gen pitye pou li, m te ba l fi a. Men anpami se yon mawozo l ye. E li kite fi a kale tèt li, li bagay. M pa konn anyen nan sa non mwen menm. Bay fi a Pòtoprens, m pa konn e vi sa l t ap mennen. Kounya la, li brase anpami. E pou anpami reziye l. A e pou sa w t al dèyè l pou li. A pa pou sa m t al dèyè l. Ou menm ou toujou ap rantre nan santiman moun. Ki pwoblèm sa m gen avè w? E ou te di m konsa nenpòt moun ki vin la piga m ofri yo manje. E sa k fè m pa ofri Big? Men mwen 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 di nou. Antoulèka. Ou bay manje lèzan w ap foute mete yo konn bay moun manje lèzan. Antoulèka, Malpougra, m byen avè w nan bouk la, tout sa m gen m pataje l avè w. Big. Antoulèka, m vin eksplike w sa. Met gason sou ou. Sè w deja rele sè w. Oh wi. Vakabon pa ka di l ap vann. Non monchè. Mete pye w deyò. Ay pa sa. Fout mete pye w deyò. Non monchè. Ou tande Big? Mete pye w deyò gason. Mwen menm. Men pa gen. M ap fè pa mi. Poze l. Poze. Okipe w. Ay, nan wè, nan wè, nan wè. Atou. Monchè. E ti pa. E mwen konn sa m pare pou li. Ale, ale frè m. Ben. E jan m tande l la, l ap plede radote, kounye a m kouri pran paske mwen yonn nan pou l te ka chante ba ou. W ap fè moun, w ap fè moun rayi baba w. W ap fè moun rayi baba w wi. M konnen, m konnen kounye a la, kòm m ap di l gen manje, l t ap kontinye pale, l kontinye pale, dyòl li t ap fè bòkyè nan radote. Madanm nan vin radote la, vin pran pòz sesi. Sa, m t ap blo l, m t ap fè l ret la nèt. Ki koutou? Ou pa, ou pa, ou pa. Kite l la, wi. Kite l la, ti koutou pa ap vin la, kite pòt la konsa. L ap vin fè travay la? L ap vin fè travay la. Chèz la, m yo di konsa, ou te di m konsa fò m abiye, paske w te chita sou li. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou di m konsa, nou pa pase bò kay ou pa abiye pou l pa fè maledve avè nou. M wè Vewonn ap pase la, m wè Vewonn t ap pase talè a. M salye l, li pa wè se mwen non. Ok. Kounye a, manje moute tèt nèg. Menm lotri a pa. M sonje lè w te konn ap tande lotri a. Lotri nasyonal. 52 350. 4 segonn! M te renmen lotri. Dèzanj! Papa! Papa, m ale! Yes. A tout, ah, monchè. Lètin? Ah, granmoun pe pale, monchè, ou pe fè bri. Ah. Dèzanj! Sa genyen? Non, misye, Papa! yon sitwayen. Ou toujou di m konsa e a moun pou m pale. Avanse, avanse, a toujou. Vin tande non. Sekirite misye m ye, misye se moun ki konn vwayaje. Woy! Kounye a, m konn wè enkapab, misye bezwen timoun pou l vwayaje, epi a 18 an l pe remèt timoun nan. Kounye a m konn wè enkapab. Misye se yon vwayajè! Vwayajè l ye, trè byen. Se sa. Woy! Pepe! Kòm m pa timoun ankò, e minè m ye. Ah, moun bat dyòl ou! Wi, pale m byen non, ou se sekirite li. M se sekirite sitwayen an. Kounye a, se nèg ki konn vwayaje. Kounye a, li bezwen timoun kounye a pou l al lòt bò a. Men a 18 an, l pe remèt yo. Papa, m pa vle pale tankou gason non, frè, nou ti vwa bouje. Tande frè malpougra. Kounye a menm, m konnen w enkapab. Epi m konnen w gen timoun, kounye a m vin lakay ou. Lakay ou a, men e pa bagay pou n ta esplike nan lari, men kòm e la m jwenn ou, ou ka gen kèk wonn ou pe fè. Kounye a n tou esplike l. Misye bezwen anpil timoun. Ou pale kreyòl? Wi, nou pale kreyòl tou. Nou pale fransè, nou pale kreyòl. Wi! Avanse, avanse toutou. Non, pa, m pè l. Comment allez-vous bien? Allez-vous bien? Allez-vous bien? Bon fransè, wi. Rete pou mwen, expliquez-moi comment, comme. Depi blan pale fransè, mwen pou ki entèprèt. Non, men vin non, men entèprèt non. Wi. Ok, ok. La première question que je dois poser, est-ce que, comment je m'appelle? Je m'appelle Emile. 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 Yes. Je m'appelle Emile Adam. Emile Adam. Comment tu t'appelles? Tu t'appelles, je suis. Tu t'appelles, je suis. Je suis Haïti, frère, oui.